E jodi a nou pote yon pwen ki vrèman dominant. E aktyalite a vrèman ta gen anpil, anpil nouvèl, men nou ap kòmanse avèk yon pwen ki vrèman esansyèl pou pèp ayisyen an te konnen. Ki sa ki mennen nou la jounen jodi a? Ki sa ki mete konfli antre Repiblik Dominiken e Ayiti? E nou pral fè w tande e jounalis dominiken ki kòmanse zye yo ouvri, ki kòmanse ap pale reyèlman de sa k ap pase a. E gen anpil nan yo ki konprann aktyalite a, se pa vrèman yon koz kanal ke prezidan dominiken an ap defann, ki se Luis Abinader. Ebyen, anpil dominiken kòmanse konnen vrèman idantite misye e yo wè reyalite a. E n ap fè w tande ak zòrèy pa w pou w wè kòman dominiken ap salanbe misye. Mercaderes de la patria que tenemos hoy como presidente. No nos puede extrañar más que una persona que dijo desde un principio: "Yo soy libanés". Él no dijo que dominicano, por eso, ¿qué le importa el diablo a él que se lleven el río? El cefrón debiera quedarse callado y ubicarse a lo que le corresponde. Usted no puede defender una vaina cuando el contrato, cuando el acuerdo, cuando lo que se trató en 1929 dice que eso no se puede desviar. Y los haitianos. Los haitianos no han acabado con República Dominicana porque no se ponen de acuerdo. Y como dije anteriormente, trabajando para su verdugo, trabajando para quien lo lastima, para quien lo daña. Eso, ya lo dije y lo repito ahora, eso no es para ningún cultivo nada. Eso es una asociación que hay entre los gobiernos, del cual Luis Abinader es socio, para una mina de oro. Ustedes están defendiendo un maldito vaina que es para robarle su propio oro. Dubái. ¿Por qué Dubái es millonario? ¿Por qué Dubái es una meca, una potencia monetaria? Porque ellos se quedaron con su petróleo y no permitieron que ninguna potencia viniera a cogerle su petróleo ni su gas. ¿Por qué ustedes permiten que gente que se limpia el culo con ustedes les robe su oro? ¿Por qué ustedes cortan sus árboles? ¿Por qué quieren venir entonces a acidificar el río Masacre? Porque en cuanto ese río vaya a las minas de oro, ese río se va a contaminar. Y si habían peces, si ahí había vida, ya no va a haber. Decídanse, decídanse. Y sobre todo, República Dominicana, tú no tienes quien te defienda. No tienes quien te defienda. Si nosotros mismos no asumimos la responsabilidad de ser dominicanos y defender este pedazo de isla, no sé lo que va a pasar. Porque Luis Abinader y todos sus cómplices y todos sus delincuentes, lo que están vendiendo es la República Dominicana. Ellos dijeron: "Ese río viene para acá". No ha habido comunidad internacional. No ha habido decretico de que vamos a hacer este cae este lado y este no. No ha habido pronunciamiento, no ha habido nada. Dijeron que ese río le iban a quitar un pedazo y lo iban a desviar y así lo hicieron. Los militares que pagamos nosotros y ustedes también están bañando perros y cargando queridas y maricones de los funcionarios de este país, coño. Ellos son los que tienen que armarse de valor. Si no hay un decreto, si el aparagota que está ahí en el Ministerio de Vaina de Defensa Y Amorfa no puede hacer nada, que agarren, coño, como patriota para la frontera. Esos son los que preparamos, los que se prepararon y a los que usted le paga. No soy yo que tengo que ir a Ebyen, dominiken yo, daprè sa yo fè konnen, yo di ke Luis Abinader p ap defann patri yo. Paske depi nan kòmansman, Luis Abinader te fè konnen li menm li se libanè. Ebyen, dominiken sa yo ankò ale pi lwen pou yo di sòlda ke y ap peye yo sanble se yon ekip masisi nèg yo ye, paske yo p ap defann patri. E yo ta menm fè konnen ke Luis Abinader ap aktyalize l nan sans sa, li konpòte l konsa avèk Ayisyen yo, se paske li asosye avèk yon òganizasyon pou afilye pou yo kapab demine lò ke nou genyen an Ayiti a. Paske nou konnen Rivyè Dabon, e daprè sa ke nou aprann, li genyen yon min ki afilye nan pati sa, ki se yon min lò. Men nou konnen lò sa yo, yo pou pati Ayiti a. E peyi nou, daprè istwa nou, nou konnen nou gen yon tè ki vrèman vyèj paske petwòl nou yo, nou pa itilize yo, nou pa konn kòman pou nou rekipere resous natirèl nou yo vrèman. Ebyen, dominiken sa ale pi lwen pou l di Dubai ki evolye, Dubai ke n ap tande nan tout mond lan ki se yon peyi ki rich, ekonomi stab, ebyen se yon peyi ki pa kite pèsonn lòt peyi antre lakay yo vin pran lò avèk resous ke yo genyen, ni gaz, ebyen yo menm tou, yo di si Abinader t ap defann patri, li pa t ap asosye a yon gwoup mafya pou vin mete Ayiti nan konfli a Repiblik Dominiken, di ke yon fason ke y ap defann yon kanal ki ap detwi rivyè a, k ap devye dlo a, men se pa vre. E Dominiken yo wè reyalite a vrèman. E jounalis la ale pi lwen pou l di Ayisyen yo p ap devye dlo a, kanal yo pran p ap pran tout dlo a. Ebyen, li di akò ki te siyen an te di tou Dominiken pa gen dwa pou devye rivyè Masak la. Ebyen, se sa menm Luis Abinader fè. Yo di si gen vyolasyon, Luis Abinader vyole lwa. Ebyen, nou prale nan videyo nou egzakteman, nou pral fè lojik ansanm avè w pou n di w tande byen. Ou se Ayisyen, pa vre? Ebyen, videyo sa, w ap pataje l tout kote pou Ayisyen konnen ki rezon egzakteman ki mennen konfli antre Ayiti e Repiblik Dominiken. Paske peyi sa yo egziste depi nan istwa nou, nou konnen nou se yon peyi ki viv kole a Repiblik Dominiken e nou pa ka detache vrèman paske nou gen tout dwa ki ini nou, nou gen tout lwa ki ini nou, paske nou se yon peyi non sèlman ki gen fwontyè terès, e si m vle pran yon ti kannòt la m janbe, si m vle mache a pye m janbe, ebyen yo menm tou, yo sipoze respekte souverènte nou. Ebyen kisa li ye? Si w se Ayisyen, aprann konnen vrèman rezon ki koz dominiken yo, e pa dominiken yo paske dominiken yo bò kote pa yo, yo fè wè pozisyon yo, yo pa apiye Luis Abinader nan sa ke l ap fè a. Paske Luis Abinader te pran desizyon pou fèmen fwontyè, se youn nan pi grav erè ke l te ka komèt pou dominiken yo, paske anpil defisi bò kote komèsan yo, anpil defisi nan fason moun ki ap fè agrikilti yo pèdi anpil rekòt, paske gen bagay yo te gentan prepare pou al vann Ayiti, nou konnen nou resevwa machandiz nan men yo nenpòt fason, gen bagay yo vin vann nou se sèlman retire l nan jaden an, pase ti dlo sou li mete l nan machin al vann Ayiti, se sèl nou menm y ap ka vann konsa. Si se yon lòt peyi ke yo te gen pou vann, m garanti w yo t ap pran bagay yo, yo t ap kiltive yo yon lòt jan, yo t ap prepare yo, mete yo nan brat oubyen byen, kòmsi pou bagay la byen prezante. E nou t ap genyen, si se yon lòt peyi, yo t ap gen medsen ki pou verifye èske bagay sa yo pa gen maladi oubyen yo pa kontamine avan ke menm yo vann yo ansanm avèk nou. E se sa dominiken yo ap plenyen aktyèlman la, m pap ba w manti, bagay la egzajere, Luis Abinader pa konn ki sen pou l rele, li pa konn ki Dye pou l priye. Ebyen yo dekouvri vrèman misye pa yon sitwayen dominiken, e se afè kòb li l ap defann, se resous nou yo ke l vin demine, li vini pou l fè peyi nou an e retounen an kaptivite, paske m pa konnen si nou fè lojik egzakteman sa ki te pase nan mwa septanm lan, kote misye te fè militan yo ap defile sou fwontyè lan yon fason pou fè nou pè. Men li bliye si pèp ayisyen gen yon istwa. Li bliye si nou gen yon istwa. Li bliye si nou se yon pèp nwa ki make listwa. E li bliye tou si pi gwo lame ki te gen aktyèlman nan moman ke n te nan esklavite, si nou te kraze yo. Li bliye si pèp Lafrans lan ki te gen pi gwo lame a si n te demoli sa. Se sa k fè nan mwa septanm lan nou pa pran okipasyon dominiken. Paske se te plan Luis Abinader ansanm avèk akolit li yo pou l te ba nou yon okipasyon. Ebyen, bagay yo te planifye egzakteman, men Bondye pa bay epi pèp la kanpe tòf, yo pa kite plan Luis Abinader la pase. Paske m pap ba w manti, plan misye se te pou l antre sou sòl la, okipe nou kòrèkteman, epi pou l te prezidan tout il la. Paske nou konnen aktyèlman nou pa gen yon prezidan ki ap defann nou, e nou pa gen yon politik vrèman ki stab, paske tout nèg ap defann afè pa yo. lè w gade kisa Ariel Henry ap regle, kisa l fè? Ariel Henry gen yon fason ke l ap dirije jis pou l pran plis ke tan yon prezidan ta dwe fè sou pouvwa. Si misye te yon nèg vrèman ki t ap defann peyi, m garanti w gen dekrè l t ap sòti e gen eleksyon ki t ap fèt nan peyi an. Aktyèlman nou t ap gen yon moun ki ap dirije nou. Se paske misye ap fè kòb avèk akolit li yo, kisa l fè? W ap wè chak mwa, chak 2 mwa ou tande entèl nome premye minis. Entèl nome premye minis. Pandansetan kisa Ariel ye li menm? Se yon minis. Pa gen prezidan non. Ou tande jodi a gen yon minis. Demen gen yon lòt minis. Sa vle di nèg yo se kòb y ap defann. Ebyen pèp ayisyen an, si nou motive, si nou kenbe menm motivasyon ke n genyen pou kanal la, ebyen fò nou gwoupe nou pou n mache sou kapital lan pou n di wi Ariel nou bezwen demisyon w. Paske nou pa t vote w, nou pa konnen w kòm prezidan, ou p ap defann nou, ou pa yon ayisyen vrèman. Imajine w, Dominiken yo kanpe. Dominiken pa gen menm fason ansanm avèk Ayisyen. Lè m di menm fason, Ayisyen li menm, lè yo gen yon prezidan k ap dirije, pèp la toujou fè lwa, yo manifeste, fè sa yo vle pou jiskase prezidan an swa pati an egzil oubyen li demisyone. Men Dominiken yo menm, yo koube anba chèf. Sa vle di, Di moman ke se ou k ap dirije a, yo pran lòd nan men w. Se sa k fè Luis Abinader jounen jodi a, li toujou prezidan. Paske gen anpil dominiken ki dekouvri nan fason misye ap maltrete Ayisyen, l ap fonksyone Ayisyen, li pa vrèman dominiken. Se detwi l ap detwi relasyon 2 peyi yo. Ebyen, Nan akò bilateral ke nou te gen a Repiblik Dominiken yo, si n ap swiv sou Luis Abinader gen anpil modifikasyon ki fèt paske sou fwontyè a, misye vini e resaman la pou l fè konnen ke li te fèmen fwontyè avèk Ayiti definitivman, men li pral ouvri fwontyè a, kòmsi Luis Abinader pale tankou se yon wa, tankou se li k prezidan 2 bò yo, E m renmen repons Ayisyen bay avèk fwontyè yo ki fèmen an, e m ap di pèp ayisyen an kanpe la, nou p ap dekouraje, e si grangou pa t tiye nou, m garanti w e se pa moman ki bagay lan nou kòmanse pran desten nou an men an pou n ta mouri. Paske nou gen yon prezidan ki mouri depi 2 zan pral nan 3 zan la, e nou pa mouri lafen, nou pa mouri grangou, e nou pa gen yon politik. Nou pa gen anyen, nou pa gen yon moun k ap panse pou nou vrèman, ebyen si Abinader pran desizyon pou l fèmen lakay li, nou menm nou ba l yon repons jodi a, li kanpe an kwa, m garanti nou, se pou n rete vijilan paske nou konnen nan pati nou, gen anpil moun ki grangou, anpil ti sousou, anpil moun pral fè sa ki pa dwe fèt, anpil moun pral asosye, anpil moun pral fè gwo sòm. Fò nou vijilan paske Luis Abinader plan l li pap devye l paske lap bat pou li demoli nou, lap bat pou l devye nou nan tout sans, lap bat pou l bay te mèt se kout kòb, ebyen mwen apresye bò kote ayisyen yo ki kanpe ki di nou se ayisyen nou pap trèt pati nou. Ebyen kisa li ye? Nou gen Luis Abinader ki gen yon plan byen detèmine. Li a yon gwoup, li pa pou kò l non. Si nou te panse li pou kò l, repanse bagay yo paske Luis Abinader li pa pou kò l. Misye pa pou kò l e sa l ap mennen an li gen yon òganizasyon ki akonpanye l pou yo te vini, pou yo te depiye, dechèpiye peyi nou an. Yo konnen Ayiti se yon tè vyèj. Yo konnen Ayiti gen anpil resous. Ebyen li gen sponsò pa li pou l te antre nan peyi a, pou l te vin pran tout sa ke nou genyen. Ebyen Luis Abinader, repons lan jodi a, li trè klè, pèp ayisyen an pap fè bak e yo pap bese devan w e kanal lan ap kontinye fèt e n ap fè plizyè lòt kanal ankò. Paske se lakay nou, se sa dominiken yo revandike. Yo di, imajine w nou gen 11, 12 priz deja, pandan Ayisyen pa gen youn. Si nou di n ap ede Ayisyen vrèman e nou vle Ayisyen avanse, nou vle Ayisyen chanje, nou vle Ayiti gen yon lòt figi, epi pandan Ayisyen vle pran desten yo a men pou vini pou di non, kanal la p ap fèt, mwen garanti w pwoblèm Abinader genyen avè nou an, li pa yon senp pwoblèm ti kanal. M vle tout Ayisyen tande sa. Ouvri zòrèy nou pou n tande epi pataje l fè tout moun konnen l. Luis Abinader pa gen pwoblèm kanal ansanm avèk nou. Li ap mennen yon trik politik pou l kapab okipe Ayiti. Paske nan moman nou pa gen prezidan. E si w ap swiv e fason Abinader ap mennen, e kominote entènasyonal la t ap difisil pou dekouvri misye. Paske chak kote e mesye sa rive, ki sa l fè? Li pale an favè Ayisyen. Li pale nan yon fason ke l ap defann nou. Pandansetan, ki sa misye ap defann? Se zafè pa l. Sa l di a nan diskou l, se pa vrèman sa li ye egzakteman. Wa imajine w yon moun k ap depòte fanm ansent, timoun pa epanye, tout kalite zak sa yo, l ap vyole dwa moun, epi pou l ap pale yon kote, pou l pran pòz l ap defann ou, ebyen pou l panse yo p ap dekouvri sa nan aksyon l. Ebyen, si w t ap swiv e deklarasyon senatè Dabong nan, ki se David, epi David ki sa l di? Li di pa gen yon diskou Abinader fè ki verite. Tout sa prezidan an di se manti. Tout sa l ap pale de kanal lan se manti l ap bay. Tout sa l vle fè konnen a kominote entènasyonal lan se manti misye ap bay. Ebyen jodi a bagay la li parèt aklè nan bò dominiken. Yo wè kisa misye vle mete, li vle mete 2 pèp sa yo nan konfli e nou konnen ayisyen ou mèt wè li pa gen lame, li pa gen yon prezidan kap panse pou li, bon se moman sa pèp lan pi anraje, pa atake lyon an nan moman lap dòmi paske nan moman lyon an ap dòmi an ou manyen ke l m garanti w leve l leve a bagay la pap dous paske lè lyon an leve nan dòmi li grangou, lè lyon an leve li bezwen manje ebyen dominiken panse bagay yo on lòt jan paske si nou vle nou vle okipe Ayiti se pa nan faz sa. Si nou vle vanje kont Ayiti m pap di dominiken paske se pa tout ki an akò avèk sa Luis Abinader ap fè an. Gen anpil dominiken ki opoze ki pa dakò e gen anpil pati politik ki ap pale aktyèlman la m konnen nan lòt mwa kap vini yo la pwochen ane m kwè Luis Abinader ap gen pou l afwonte eleksyon e si m pap ba w manti e misye pa favori. Te gen yon tès ki te fè resaman, misye favori vrèman pou pati pa l lan, men misye pap ka gen eleksyon si Ayisyen kanpe tòf pou fèmen fwontyè a pou yo di nou fèmen relasyon nou avèk Dominiken. Paske yo pa gen lòt peyi ke yo vann ke Ayiti e yo vann nou nenpòt kouman. E kisa misye vin fè ki fèm tap wont antanke ayisyen pou nèg la kanpe l diw lap ouvri fwontyè li pap menm jan ankò yon machann ap travèse yap pran anprent li yap fè fotol e yap bal yon limit kel pa ka rive ay di misye e kòmsi l prezidan il la e li diw sèlman ayisyen ap gen poul travèse vin achte sèlman li pa gen poul vann. Ay di misye gen pou vann, te mèt bagay li anpwazone oubyen li kontamine, nou ka pran l, men li menm li pa ka pran nan men nou. Ay di nou grangou, l ap ban nou manje. Mezanmi pèp ayisyen, m vle nou tande epi konprann sa m ap di nou an. Pwoblèm nou genyen a Repiblik Dominiken, se pa nou kreye konfli sa. Men si nou wè sa a, koze kanal sa, mennen konfli sa a kote li ye jounen jodi a, se pa nou k vle l. Ebyen sa montre nou aklè ke dominiken yo, m pap di tout, paske anpil nan yo anba gwo menas paske y ap pale an favè pèp ayisyen, se Luis Abinader ki se yon libanè, menm jan jounalis dominiken an sot di l, li di nou se yon libanè ki vini avèk akolit li ki gen yon asosyasyon ki akonpanye l pou te vini an Ayiti pou pran lò ke nou genyen yo. Nou wè ki misyon misye gen dèyè tèt li epi l pase pa yon koze ti kanal. Se sa pou nou wè dosye kanal la pa t ka mennen nou jis la. Dosye kanal la pa t ka mennen yon konfli antre 2 peyi yo paske misye imajine w si yon akò t ap siyen èske nou t ap janm dakò pou n siyen yon akò dominiken ka fè nou menm nou pa ka fè sa vle di yo ka fè kanal nou menm nou pa ka fè menm nou poko gen yon priz nan bagay la nan rivyè a menm sa vle di nou tèlman sòt pou n ta bay dominiken aksè pou fè kanal nou menm nou pa ka genyen. Sa vle di, yo kapab, nou menm nou pa nou pa kab. Se sa k fè mwen di tout sa w wè misye ap di de akò 1829, akò ki sa sa, akò tout sa yo se manti. Senatè a di sa aklè, se manti misye ap bay. Li pa pale anyen ki verite. E li pa, ban m di w, yon lòt bagay ke w pa konnen. Aktyèlman la, misye pèdi, m ka di, yon gran pousantaj nan pati ke li te gen ki te favori avèk li. Anpil pati, anpil gran nèg ki t ap sponsorize misye, yo kòmanse fè bak. Poukisa misye pa an favè yo? Lè m di w li pa an favè yo, kisa? Anpil nan gran nèg, anpil moun ki gen lajan, kisa yo fè? Se komès. Anpil nan yo, kisa yo fè? Se finka. Kisa ki finka? Se danre agrikòl. Ebyen, lè yo fè l, yo bay Ayisyen yo travay. Bon, ou fè Ayisyen yo ale. Kisa k pral pase? Yo pral nan akò avè w? Non. Ebyen, misye ankò, lè yo fin fè pwodui sa, kibò y al vann li? Se Ayiti. Bon, w fèmen fwontyè. Èske w panse misye pral gen priyorite ke l te gen an? Non. Men nou menm, kisa n dwe fè pou n apodja moun sa yo? Kisa n dwe fè pou n ede popilasyon an konprann misye se yon trèt? Ebyen, kisa nou dwe fè? Se rete fèmen fwontyè nou an. Paske jan misye bay kondisyon fwontyè a ap ouvri a, e sa k fè mwen dakò a pèp Wanament lan ki kanpe, ki p ap fè bak, menm lè bagay yo di, menm lè yo konnen vrèman gen anpil moun ki viv de fwontyè a, gen chofè moto, gen machann, gen moun tou ki achte pou revann, yo konnen moun sa yo viv de fwontyè a, men yo pa neglije fèmen e mwen dakò sa. Paske fòk nou te ba yo yon repons pou n montre yo nou se yon pèp ki endepandan. Nou se yon pèp lè nou ini nou, nou kapab. Nou se yon pèp ki fò. Nou te kraze pi gwo lame mond lan te konnen. Nou te kraze pi gwo anpi ke Frans te genyen. Ebyen e pa ti dominiken ki ta panse pou vin ba nou lòd. Se pa dominiken ki ta dwe panse pou l vin okipe nou. Paske sa a, li pap janm fèt. Menm nan dòmi, li pap janm fèt. Ayisyen ta pito reveye yo, yo ta pito mouri a manchèt. Si w ap swiv reyaksyon pèp lan te gen devan lame dominiken an. Si yo te sèlman gen yon ti lòd, yo te sèlman gen yon ti, kòmsi yon ti apui gouvènman ansanm avèk yo, m garanti w, dominiken pa t ap menm pwoche bò fwontyè. Men, se paske nou gen yon kip moun ki p ap defann nou vrèman, ki pa konnen sa ki rele patri. Nou gen anpil moun san ke nou gen nan venn nou antanke nwa. Nou imilye nan mond lan aktyèlman la. E si w ap swiv, nou gen enpòtans. Kisa ki kenbe enpòtans nou toujou? Se istwa nou wi. Se sa ki kenbe non nou antanke Ayisyen wi. Men nou pèdi kilti nou. Nou pèdi tout bagay. Nou pèdi dwa nou. Paske pèp lan ap viv nan yon kondisyon kounye a ki anòmal. Kijan w ta vle pou pèp la pa pran desten l an men? Nou pa gon moun k ap panse pou nou? Ebyen si jodi a nou jwenn wout sa a pou n pase, ebyen pèp la kanpe. Kanpe! Pa dekouraje. Ann di nou pap bese lèbwa e nou pap fè yon sèl kanal non, nap ba yo lòt repons toujou. Paske banm di nou, banm di nou byen, mwen menm mwen la poum eklèsi nou, poum fè zye nou louvri, se sak fè chanèl sa nap wè non an se Le Secret, Volcy Le Secret. Ebyen sou paj sa, nou pap vin fè analiz menm jan ak lòt moun, paske nou pap sipòte yon pati, paske gen moun ki antanke jounalis, yo jwenn yon sòm kòb, Yo fèmen bouch yo. Yo pe. Menm lè bagay la devan tout moun, yo pap pale l. E kisa nou la pou n fè? Se pou n ouvri zye pèp lan. Se pou n fè moun wè sa yo pa konnen. Se pou n fè moun tande sa ki ap pase. Se pou n fè yo viv aktyalite yo. Ebyen, kisa ki pase antre jounalis yo? Nan 2021, n ap swiv nou te pèdi prezidan nou. Se pa yon bagay ki te senp fèt konsa. Paske n ap wè yo te fè pèp lan rayi misye. Se paske jounalis yo pat vann bon imaj de misye. Kisa yo te fè? Yo bay jounalis yo kòb. Ou konnen gen anpil jounalis ki kowonpi. Yo ba yo sòm, yo pe bouch yo. Dèfwa yo ale nan konferans misye prezidan ap fèt, ex prezidan nou ki se Jovenel. Lè y ale nan konferans lan, kisa yo fè? Pati prezidan ap pale, l ap bay diskou. Pati l ap pale, men sa l ap fè yo. Yo pa poste yo. Imaj sa yo, gen anpil imaj prezidan ap pale ki afwontman ke l te genyen, ki fas ke l ap fè akoz li pran de desizyon an favè ti pèp lan. Nou pa t janm viv yo. Nou pa t janm konn wè pati sa yo. Ebyen pandan prezidan mouri, tout diskou pran lari. Tout bagay pran lari, tout sa l te konn ap fè. Gen anpil moun ki t ap viv aletranje ki pa t vrèman konprann politik prezidan t ap mennen. Gen anpil moun tou ki pa t vrèman konnen tras prezidan, ki bò l kanpe, ki bò l pa kenbe. Pa gen moun te wè sa. Ebyen, jounen jodi a nou te wè aklè ke prezidan mouri pou pèp lan. Nou wè sa. Yon moun ki pa t ap travay vrèman, kote nèg yo ta pral fè plan pou yo touye l? Ebyen, nou menm ti klas ba, si jodi a nou pran desten nou an men pou n di n ap travay, n ap panse pou lakay, ebyen, ann panse pou lakay paske nou pa ka kite bagay yo konsa. Nou pa ka pandan nou jwenn wout sa la, pandan nou jwenn ti kote sa la, ti koulwa sa la, si se nou k pral enstale yon moun sou pouvwa, ke n fè l, yon moun ki soti menm kote avè nou, yon moun pye l sal menm jan avè nou, se pa yon moun ki pral fè trèt, se pa yon moun ki pral pote jijman de koulè, paske pèp lan nan nesesite, li bezwen yon moun k ap panse pou li. E sa k fè m ap voye repons la klè bay peyi vwazen an pou l konnen ke nou mèt pa pale, lè n sòti nan silans nou, nou fè anpil bri. Nou pa gen moun ki pou panse pou nou, men lè w wè pèp sa pran lari, li pran desizyon l vrèman, anpil dega ka koze. Se sa k fè m ap di prezidan dominiken an klèman, se pou l fè yon fason pou l evite konfli ki ka mennen yon batay antre 2 pèp sa yo. Paske nou se frè, e depi lontan nou se frè, n ap toujou rete frè paske nou lye. Lyen ke nou genyen yo, menm si pa ta gen ankenn relasyon antre 2 peyi yo, m garanti w nou p ap janm divize. Paske nou pa t dwe ini, nou deja ini. Nou ini pa vwa terès, maritim. Nou gen tout, tout fason. Si yon Ayisyen vle, yon Dominiken vle al lakay ou la, demen l leve li annik antre. Ayisyen an vle tou demen l antre. E sa k fè tout radòt ou wè Dominiken ap fè pou depòte Ayisyen, yo antre pa pil toujou. Se paske peyi nou pa stab. Ebyen ki sa misye ta dwe panse si l t ap ede Ayisyen vre nan fason ke l ap prezante diskou l yo? Li ta dwe ranfòse non sèlman fason ke y ap dirije peyi pa yo, se sou dil yo kanpe, pran Ayisyen an jodi, demen li tounen, yo fè yon kòb avè l. Yo kenbe Ayisyen an, yo, Ayisyen an ba yo yon 2, 3 mil peso, yo lage l. Sa vle di y ap brase ansanm avèk nou. Men kisa ki koz tou sa? Se paske nou pa gen yon politik ki stab. Ou konprann? Paske lè peyi a nan enstabilite politik epi gen yon pwoblèm ensekirite ki ap fè raj ankò, m garanti w pèp lan li pral chèche abri. E misye se sa li pa konprann. Wi, se sa l pa konprann. Mwen pa pale pou fason misye dirije lakay li. Lakay li se pou li fè sa l vle. Men m ap pale paske misye te gen nan plan l ke li te ka vin okipe Ayiti nan fason pou l te vin demine sòl nou an. Sa vle di, pou l te pran gaz nou yo, pou l te pran lò nou, pou l te pran tout resous ke nou genyen yo. Se plan sa a misye genyen. E pandan ke l gen plan sa a, kisa w konnen l ap mennen? Li toujou ap maltrete nou, li toujou trete nou tankou bèt, li toujou pale kòmsi se li ki prezidan lil lan, paske li konnen nou pa gen yon prezidan vrèman, e lidè ke nou genyen ki an fonksyon kounye a la, se tankou nou gen yon moun ki la souzantandi. E si pèp lan pat kanpe, m pap baw manti, fwontyè nou tap gentan ouvri lontan wi. Se paske pèp lan kanpe, misye, nèg kap dirije nou an, fason l wè pèp lan kanpe a, si l ta met bouch nan yon fason ki pa vrèman fè pèp lan plezi, li wè bagay yo ka pase mal pou li, e sak fè wap wè jiskesi misye poko mete pye l nan kanal la, misye poko pran yon desizyon pou l di lap ede a kanal lan, paske misye la, se pa li k la. Pa bliye se mete yo mete l. Se genyen yo genyen l la. E prezidan nou mouri, tout kote bagay pase, tout kote sòlda pase, se nan peyi vwazen an. Ou panse se yon ti konplo? E daprè enfòmasyon ke nou genyen, prezidan nou, ex prezidan nou te gen plan pou kanal sa. Se li menm menm ki te al chita pale ansanm a peyi vwazen pou fè konnen ke n ap gen kanal sa. Sa vle di, ou pa janm konnen ki dosye ki mennen prezidan nou anba tè jounen jodi an. Sa vle di, piske se yon plan, piske se plan yo, ebyen vwazen konpliks, li gen men l nan dosye a tou. E si n ap swiv ensekirite k ap fè raj lan, pa bliye, nou pa fabrike zam, nou pa gen yon moun egzakteman nou gen an Ayiti ki fè zam, sa vle di zam yo sòti de fason ilegal e y ap antre nan peyi an. Kijan yo antre? Yo pase lakay li, li bay posibilite jis pou detwi nou, pou mete nou nan enstabilite, epi pou l te anvayi nou, pou l te gen, ou wè plan l? Sa vle di, li, lakay ap kraze. Li bay aksè pou zam ap pase ilegalman, antre lakay, bandi ap fè raj, pèp lan pa gen kote pou chita. Moun ap kouri tout jounen. Epi, kisa l gen nan plan l? Se te pou l vin okipe nou, pou pran sòl Desalin nan, pou antre, vin pran lò, vin pran tout bagay ke n gen. Ebyen, plan sa a misye genyen an, li p ap janm reyisi. E pèp ayisyen, m vle je nou kale pou n di, tout moun ki kont, depi moun nan pa pou nou, li kont. Pase e konsa batay Desalin nan te ye. Depi w pa pou, se ke w kont. E depi w pa vle pran desten w an men, se ke ou aksepte a fason ke y ap domine w la, a fason ke yo vle dirije w la. Ebyen, jodi a, si nou gen yon dosye kanal ki mennen nou nan yon konfli, e ki ba nou posiblite pou n pran desten n an men, paske lè m ap gade motivasyon ki gen pou kanal sa, mwen wè si pèp la ini l vrèman, peyi an ka chanje. Nou ka gen yon lòt avni pou jèn yo. Nou ka gen yon lòt peyi ki ap konstwi. Nou ka gen yon peyi ki an vwa de devlopman. Paske lè n ap gade nan Karayib la, nou te yon peyi ki vrèman avanse, ebyen jounen jodi an se nou k pi pòv. Si yon Ayisyen vrèman te grandi Ayiti, m p ap pale pou Ayisyen ki fèt lòt bò, li konn istwa peyi n, e nan tan Ayiti t ap domine, m garanti w, yon dola ameriken pa t gen valè devan kòb ou an. Se sa k fè, wè 5 goud ayisyen an, pou jiskensi gen anpil Ayisyen ki pa konn kòb an goud, yo di dola. Poukisa? Paske dola pa t gen valè ke kòb nou an. Yon dola e 5 goud li te ye. Se sa k fè nou te toujou ap di, yon dola, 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 100 dola, 2 dola. Lè nou pale konsa, se kòb nou an wi ki te anlè. Menm kòb vwazen an pa t pi wo pase nou non. Men jounen jodi an li trip. Se paske nou pa pwodui, nou pa fè anyen e yo gaye ensekirite nan peyi an pou destabilize nou. Se sa fè m ap di mesaj sa pou tout nèg k ap kenbe zam yo. Wè si n pa bese, si n pa depoze, m garanti nou avan 2024 fini, 2024 la demen la l ap antre, ebyen avan l fini w ap wè peyi a ap swa, tout nèg sa yo ap mouri. E menm nèg ou wè k ap dirije a, m p ap site non l, si l pa chwazi fè eleksyon pou l plase yon moun, l ap mouri menm jan a èks prezidan. M kwè nou tout tande. Nou tande mesaj lan. Pataje l. Paske, wè, sa m di w lan se yon revelasyon. E m espere ke n make l nan istwa nou. Si w wè misye pa fè eleksyon 2024, si w wè nèg yo pa depoze zam pou yo chanje lide, pou yo, swa yo vire zam nan sou nèg k ap ba yo l la pou l an favè pèp lan, nèg yo ap mouri. E peyi a ap gen lapè. E peyi a ap pran yon lòt direksyon, m garanti nou sa. Mwen espere chak grenn Ayisyen ki tande videyo sa, ke yo ka pataje l, fè yon lòt moun tande l, pou yo konnen ki plan vwazen te gen pou nou. Plan vwazen se te pou l okipe nou. Plan vwazen se te pou l vin pran. Trè vijilan.